Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa, e m ap tou swete w byenveni sou chanèl Frandy Production an. Sou chanèl sa nou poste de videyo ki baze sou teknoloji e komedi. Nan videyo nou pou jodi a, n ap montre w kòman ou kapab vin kreye yon kont Cash App sou telefòn ou byen rapid nenpòt kote ou ta ye an. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, m ap mande w pou like videyo a, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa janm rate youn nan videyo nou gen pou nou poste yo. Lè w fè sa, ou vin devni youn nan manm chanèl sa. Ok, e fason nou pral itilize pou nou fè kont Cash App sa, se yon fason ki trè efikas. Ok, li elijib pou nenpòt kote ou ye nan mond lan. Epi san pran tan, n ap antre nan videyo a pou nou montre w kòman ou kapab fè sa byen fasil. Ann ale. Ok, pou pran Cash App lan kounye a, w ap bezwen gen yon lòt aplikasyon ki se yon Turbo VPN. Ou sipoze genyen l paske Cash App lan pa elijib an Ayiti. Ou prale sou Play Store, ok, pou ka pran yon Turbo VPN. Depi se an Ayiti ou ye, ou pa ka fè Cash App lan, men sa se avèk yon teknik ki vrèman enpòtan. Ok, w ap tape yon VPN ou panse k bon. Kòm mwen menm m ap tape Turbo VPN. Ou menm ou kapab pran yon lòt VPN tou. Depi ou konnen li trè efikas, ou kapab pran l. Sa k fè m pran Turbo VPN, e paske m konnen li vrèman bon, ok. Ok, kòm mwen menm mwen gentan enstale l deja, ou menm ki poko enstale l, w ap enstale l kounye a. Ok, epi lè w fini, w ap sot deyò kounye a pou w ka al pran Cash App lan, ok. Ok, n ap sot deyò. Ou prale sou Google Chrome. Ok, Chrome. Ok, kounye a lè ou rive sou Google Chrome, w ap tape nan barre de recherche lan Cash App APK download pou ka jwenn bon vèsyon an. Ok, w ap desann. Wè men dezyèm fonksyon an. W ap tape sou dezyèm fonksyon an. Ok, nou wè l? Ok, l ap fè yon ti mache. Ok, lè w rive la, w ap telechaje l. Kòm mwen menm mwen gentan telechaje l deja, m ap jis kite l. Ou menm ki poko fè sa, telechaje l, apre sa sot deyò pou w kapab al fè sa byen fasil, ok. Mwen gentan pran l deja, e sa fè m pa telechaje l ankò. Ok, ou prale sou Cash App lan. Men atansyon ke lè w rive sou li, l ap tou voye w deyò. Ok, l ap tou voye w deyò paske li pa elijib an Ayiti, li gentan wè se an Ayiti ou ye. Ok, rejyon sa pa elijib. Ok, wè, li gentan moutre w sa la. Ok, kòm li gentan moutre w li an Ayiti kounye a la, w ap sot deyò pou w ka al konekte l sou yon lòt peyi. Ok, nou prale touswit, nou prale sou Turbo VPN nan, paske Cash App lan pa elijib nan rejyon nou ye an. Ok, lè w rive sou Turbo VPN nan, w ap konekte l avèk yon lòt peyi. Pa egzanp, mwen menm m pral konekte l avèk Etazini. Ok, talè. Ok. Ok. Kounye a, ok, Etazini. M ap tape sou Etazini. Ok. La, l ap mache. L ap mache. Depi li fin konekte sou Etazini, mwen ka tounen sou Cash App lan touswit ankò, paske rejyon li ban mwen an gentan disponib pou m gen yon kont Cash App byen fasil. La li konekte, m ap tou balanse sou li. Ok. La yo ba w de fonksyon. Enter your phone or email. Yo di w pou antre yon nimewo oubyen yon email. Mwen menm mwen p ap itilize nimewo, m ap itilize email. W ap tape la, w ap wè use email. Ok. W ap tape email pa w lan. Kòm mwen menm m ap met email pa m nan tou. Ok. W ap mete email pa w lan. Ok, kan w fini w ap tape sou next ou voye l ale touswit. Ok. Kan w voye l ale, l ap mande w pou w antre yon debit card. Ok, sa se yon kòd. Sa se kòd la yo voye ba ou, m pa kite nou wè l, touswit m ap voye ale mwen menm. Ok. Ok. La, yo gentan mande w yon debit card. Kòm m poko gen, m ap fè X. Si w gen l tou, ou kapab tou ajoute yon debit card byen rapid. Ok? Pou w kapab kontinye avèk fonksyon yo. Ok? M ap fè X, m kite opsyon sa. Ok, la, e non yo mande w. Non e prenon. Ok? Non konplè ou. Ok. W ap met non pa w, kòm mwen menm tou m ap met non pa m. Ok, ki se Frandy. Ok? M pran pasyans avè nou pou n ka konprann videyo a trè byen. Levika. Ou menm w ap mete non pa w tou. Ok. La se non Cash App lan. Si w pa renmen non Cash App lan tou kite pou ou an, ou kapab modifye l ou mete non ou vle, non ki fè w plezi. Non sa m pa gen pwoblèm avè l, m ap just kite l. M ap fè next pou m kontinye. Ok. L ap mache trè byen, fanatik yo, ok. La, se kòd ki mwen renmen an, kòd ki mwen deside mete a. M ap met la, ou menm w ap mete kòd ou vle a, ou voye l ale. Ok, la yo di pou envite yon zanmi pa email. Depi zanmi ou envite an al fè yon kont Cash App tou, y ap ba w 5 dola gratis. Kòm mwen menm mwen poko chwazi envite pyès zanmi, m ap peze ti siy X lan paske ou kapab fè sa apre. Ok, yo di welcome to Cash App. Ok. Ok. La ou kapab chwazi mande yon moun oubyen peye yon moun tou paske ou gentan gen Cash App ou deja. Ok. Sou ti sin sa se enfòmasyon ki la. Ok. La ankò ou kapab al peye yon moun si w vle. Ok, pa egzanp, m ap montre w kòman ou kapab peye yon moun sou Cash App. Ok. M ap pran yon zanmi pa egzanp. Ok. La ou kapab chwazi mande moun sa. La ou kapab chwazi peye moun sa tou. Ok, w ap wè kòman pou fè sa. Ok, lè w rive la, ou met valè kòb ou vle a, epi ou fè swivi an. Kòm mwen menm mwen p ap voye kòb ale, m ap kite sa. Ok, men se konsa ou menm ou kapab fè sa si w ta vle gen yon kont Cash App byen fasil tou. Ok. Ok, lè w al la, la e kote yo di w ou kapab chwazi envite zanmi an. Ok. Ou kapab gen 5 dola gratis. La se enfòmasyon ki anlè an. Ok. Wè. Sa se non, tout bagay ou nèt konplè la. Pwofil ou, e wè kote ou kapab edite l tou si w vle. Ok. Men kounye a la, sa pi enpòtan, kòb sa ou gen sou Cash App lan. Ok. Si yon moun ta voye yon kòb pou sou Cash App, e kòman ou pral pran l? Pou pran yon kòb sou Cash App, sa pral mande pou gen yon kont bank deja. E si w poko gen yon kont bank deja tou, yon fanmi w, yon zanmi w kapab pran kòb sa pou ou, ok, depi se yon moun ou fè konfyans. Nan link bank lan, kote k make link bank lan, w ap tape sou li, ok. W ap tape sou link bank lan pou w kapab ajoute l. Ok. Ou kapab poko gen yon kont bank, yon kont bank yon zanmi w, oubyen yon fanmi w, ou kapab jis fè la ajoute, l ajoute kòd lan, ok. Depi w nik ajoute kòd lan sèlman, tout bagay fonksyone trè byen. Enben ok, se yon bagay ki te trè senp, si w renmen videyo sa, w ap pataje l, ba li yon like, ok. Epi di sa w panse de li. Tchaw, n a wè nan lòt videyo ankò. Bye.